Alò nou gen kèk moun ki te la nan travay la, jisteman ki la k ap travay toujou, k ap pwòpte lari a. Nou fin fè pa premye pati betonaj la. Nòmalman yo pral di nou kisa yo konprann de travay la. Daprè ou menm kisa travay la ye pou ou? Èske ou apresye jan travay la ap mache a? Kijan ou konprann travay la? Mwen pale. Bon, jan m konprann travay la, m kontan travay la anpil paske se yon travay nou te swaf. Paske nou pa t gen wout menm. Men kote nou fè betonay sa a, jodi a la, bon, se sa nèt. Alò se jodi a la, se ni pya n ap ni pya, ni twa fè netwayaj, bale, betonaj la. Pou sa soti klè. E tout moun k ap pase, yo felisite travay la. Mèsi bokou. Ebyen ok. Bon, etan done nou menm k ap asiste travay la, kijan nou konprann travay la? Èske nou apresye travay la? Bèl travay, enjenyè. Bèl, bèl travay. Anfòm, anfòm. E kijan, èske oparavan kòman nou te santi wout la? Wi, nou te santi wout la pa bon menm. Te gon dlo la ki t ap kale moun. Apre sa, o non de Bondye, majistra ban nou, se bèl bagay. Nòmalman, e m ap fè yon ti eklèsisman pou nou. Wi. Nòmalman, si nou kapab rive gen bèl espas sa ke jounen jodi a n ap pase, se yon òganizasyon nan peyi etranje, yon pakèt pitit pilat ki met tèt yo ansanm pou yo kapab kontribye fon yo, e jisteman, ki se ODCP, e jisteman ki kontribye tout sa yo genyen, yo met tèt yo ansanm pou nou kapab rive gen bèl wout.